I'm just sitting here. I got time. Manman m ap rele m la, m ta pale a manman m. Manman m ap rele m. Alo manman. Kòman aktivite a ye menm? M pa janm tande w menm non, e kòman timoun yo ye? An tout moun anfòm? An w ap antre m lòt bò a man? Ah! Mèsi! Oh man, w ap antre m. Anben, on fwa l ye man, m ap tou pran enfòmasyon nan men zanmi m yo, w konprann? Anben oke, m ale pran enfòmasyon nan men zanmi m nan la, e m ap rele w. Anben oke. M ale pran enfòmasyon, m ap rele w. Oh, m ap kontan man, m ap kontan, m ap kontan, w konprann, m ap kontan. Oh, yo! Lage la, lage la, lage la. Yo, bagay enpòtan, papa, bagay enpòtan ke m di w la. Eh, monchè, fou, monchè. Yo, men, manman m ap antre m New York, men. Manman ap antre m New York, on ti enfòmasyon pou pran nan men w, men. Yo, lè w ap monte avyon, ki rad pou w mete, men? Lè w ap monte avyon, premye prensip ou dwe konnen. Wè de ou pa konnen prensip sa, depi nan monte nan pòt avyon an, y ap voye w tounen. Yo p ap menm kite w rive. Wi, pale, pale. Premye prensip la, pye goch pou m met devan. Oh! Yo! Bagay serye! On fwa l ye! Wi, kisa ankò? Dezyèm prensip la, ou sipoze mete yon jip. Wi, wi, wi. Wè de ou pa mete jip, mete de nan pòt la menm. Y ap gentan voye w tounen. Wi, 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 wi. Bagay sa yo se prensip ou dwe konnen. Wi. Epi cheve w tou menm, fò w ta mete yon alonj nan ou byen kale yo. Wi, yo, bagay yo se konsa wi. Anben yo, pa cho non, m ap vini menm, m ap tcheke w. Di men, m vle kite peyi sa men, akoz de kòb men, m pa ka kite peyi. Lòt zanmi m la menm, mete yon bras nan men, ou konn fò m di zanmi m yo sa, m ap vini menm, m ap tcheke w menm. Anben yo, m ap vini, anben pa cho, m ap vini, m ap tcheke w. Anvan m ale menm, anvan m ale m ap tcheke w. Ok. Yo, sa k gen la frè m? Yo, son enfòmasyon m vin pran nan men w la frè m. Ou konnen manman m ap antre m nan majòl la men. Yo, manman m ap antre m san enfòmasyon. Yo, ban m di w. Manman m di konsa, ou kwè m poko konn bagay sa yo. Ou konprann, m ap annik, m ap se premye jou m monte avyon. Kounye a w ap esplike m kijan lè m ap monte avyon, kijan pou m monte. W ap esplike m ki rad pou m mete. Ah, ou se, ou pa konn kijan pou monte avyon men? Monchè, ou konnen m pa konn bagay sa monchè. Pa gen moun ki pati lakay ou men? Non sèlman manm nèg manman m di men mande kèk zanmi m, ou konprann? Ou konnen lè w ap monte avyon men fò gon jan pou ye, ou konprann? An, lè w ap monte avyon frè, men ti bagay m ka ba ou. W ap byen fè ti tèt ou byen pwòp. Klasik, w ap achte yon ti vès. Wi, wi, wi. W ap met ti vès ti soulye w nan pye w. Wi, ah! Ou konn bay yo! Ou konn bay yo! W ap met ti soulye w nan pye w, kon se moun de byen. Ok. Yo pa dakò pou monte avyon kon se vye moun bagay sa. W ap mete ti tèt ou byen, ti djas bagay nòmal. Wi. Ou konprann sa m di w la? Wi, wi. W ap al monte avyon. Kilè w ap pati la menm? Yo! Bon lendi yo m ap prale wi frè. Men kijan, ou pa mande lòt moun enfòmasyon menm ankò? M sot mande yon nèg enfòmasyon, m wè w pi byen ban m li. Yo, pale pa cho, pale. Anvan m ale m ap tcheke w. Bon, w ap pran nimewo pye m menm. Anben ok, pa cho. Nimewo pye m 18 li ye. Anben pa gen pwoblèm monchè, fò ale m ap tcheke w. Yo, pa gen pwoblèm, n ap pale. 1 santimèt wi, ou gentan wè wotè m. Wi m gentan konnen, n ap pale, n ap pale, n ap pale. M pa twò wo, m pa twò kout. Wi ok. Mesye o, gad nèg ki pral pati mesye. Se lavi sa mwen m bezwen pati, ou wè se mwen l vin mande kisa pou l mete. Mesye, nèg la pa konn moute avyon. Ale papa. Yo men, kisa w te di men, kijan m moute avyon an? Hein, kijan m moute avyon an? Se an tòg m te fè w moute avyon an. An tòg? Yo, m ta pete kako a bal wi nèg. Wè pa se zanmi m wè sa menm pati.